Chak 160 timoun nan lemond, youn ladan yo gen maladi otis lan. Daprè rapò ki te sòti sou maladi sa a nan avril ane 2017 lan. Otis pa epanye ni timoun, ni adolesan, ni granmoun. Gen nan moun sa yo ki rive viv san yo pa depann de moun san pwoblèm, tandiske gen lòt ki tèlman afekte de maladi sa a, yo oblije ap swiv tretman e laswenyaj tout vi yo. Radio Télé Cosmopolite ap envite w swiv yon ti chita tande Eveline Alexandre ki se manman yon jèn demwazèl ki gen otis e ki an menm tan se prezidan yon òganizasyon ki rele Autisme 509 e ki gen pou misyon edike kominote ayisyèn nou yo sou maladi sila a, avèk Bertine Crèvecoeur ki li menm tou se manman yon ti gason ki gen maladi sila. An nou swiv. M di n ankò, m panse ke li koyensidans, nou a kèlke jou de mwa davril, ki mwa sansibilizasyon sou otis, e lan konvèsasyon m genyen avè, nou genyen nou menm, epi avèk lòt paran, e nou enkyete nou de Ayiti, paske ann di ke n ap retounen Ayiti a pitit nou. Timoun yo gen otis, e tout moun konnen ki jan otis ap pwopaje. Nou poze tèt nou kesyon, nou menm ki lan peyi etranje, ke pitit nou gen tout bagay, ke nou pran tou nòmal, e gen de lè nou konn bliye, gen moun ki konn bliye panse a timoun an Ayiti ki gen otis yo. E mwen panse ti videyo sa, li yon bon okazyon nou fè l, e pou mwa sansibilizasyon otis, pou nou pale, ann pale an jeneral de otis. Nou konnen otis a tout pwoblèm li pote, e lekòl, medikal, nivo sosyal, sipò sosyal, e kòman w wè ou menm, kisa w panse, kisa w panse ke an Ayiti, an Ayiti jiskaprezan pa gen yon statistik ofisyèl de konbyen moun ki afekte pa otis, pa gen anpil lekòl Ayiti, le peu d'école ki genyen avèk sant de sante se lan Pòtoprens yo santralize, e nou gen 9 depatman, sa w panse nou menm bò isit kisa n ta ka fè, apa sansibilizasyon n ap fè, Kisa nou ta ka fè, nou met ansanm on kominote ayisyen otis kisa n ta ka fè? Bon, apa pou sansibilizasyon pou otis, se yon bagay, m t ap panse sou sa jodi an, paske te gen yon lè, lè mari mwen menm nou t ap konsidere ale Ayiti, epi mari m se pa ayisyen li ye, epi m di nou pa t kapab, tou senpleman paske pa t genyen sèvis pou Alexandre. Donk, si m genyen sèvis isi an, sa afekte. M toujou di otis se yon kondisyon familyal, li afekte tout fanmi yo. Donk, si nou pa t kab, nou te pran desizyon an pou nou ret isi an pou lòt rezon tou, men otis lan se te yon faktè nan desizyon nou. Paske si Alexandre jwenn sèvis yo isit lan, epi si nou ale nan yon lòt peyi, sa vle di Ayiti, nenpòt lòt peyi nan Karayib lan oubyen nan Amerika Laten, yo pa genyen sèvis pou timoun sa yo. Epi si timoun nan ap reyisi isi an nan lekòl li, l ap fè anpil efò, gen anpil demach pou timoun yo isit lan. Ayiti, yo pa menm rekonèt ke se yon kondisyon timoun konn genyen. Donk, se poutèt sa, m panse nou menm isit lan, kòm paran, kòm defansè otis, fòk nou edike moun, fanmi nou, sa kòmanse nan fanmi yo, fòk nou edike fanmi nou ki rete deja an Ayiti. Fòk yo konnen kisa li ye, fòk yo konnen pou yo pa. Gen anpil pwoblèm sosyal ki an rapò avèk otis tou, kiltirèl, sosyal. Fòk yo konnen pou yo pa wont, se pa yon bagay pou yo kache. Fòk nou fè yo konnen se yon bagay pou nou menm ki se yon bagay nòmal. E mwen menm sa m toujou panse, e kilti se kilti. Ou pa ka chanje kilti. Men tankou m toujou pale a lòt paran, m rankontre plizyè kilti, e pa kilti, anfen, menm kilti a lòt paran ayisyen, men diferan background, o nivo edikasyon, o nivo sosyal, o nivo relijyon. Sa vle di mwen pale a de paran ki gen timoun otis k ap viv Ozetazini, ki vodouyizan, oubyen m pale a de paran ki katolik, oubyen kretyen, oubyen temwen Jewova. Men, sa m toujou di moun, malgre tou sa, nou gen plizyè bagay ki komen. Nou gen menm kilti, answit nou se Ayisyen epi nou gen pitit ki otis. So sa m di yon moun, m pa, nou pra pale pa relijyon, m toujou gen de lè m pale, lè m sou eksitasyon m di, mete kilti an dèyè, panse a timoun nan. Kòman m ta korije l pou m di sa, se pa bliye kilti oubyen neglije kilti w. Men ke w vodouyizan, ke ou katolik oubyen kretyen, e ke fò w edike sou sa k otis lan. Ou gen dwa gen yon timoun ki otis ou vodouyizan, men ou konnen ki sa k otis lan, so lè timoun nan konpòtman l otis ki afekte konpòtman l, lè timoun nan ap aji yon jan se paske se kondisyon sa ki fè l aji jan an, ou pa al kay doktè, ou pa fè anyen, ou jete dlo, ou fè seremoni lwa. Edike tèt ou pou konnen sa k otis lan dabò, Aprè sa w mèt jete lwa oubyen ouvè bib ou oubyen pran chaplè w. So se pa e asime pa gen oken oken dyagnos oken obsèvasyon dyagnostik medikal ki fèt epi w deside se lougawou oubyen se lwa k ap se lougawou k ap manje timoun nan oubyen se lwa. Kilti w pa gen anyen pou l wè a otis. Otis se yon kondisyon timoun nan, kilti w se kilti w l ap toujou rete kilti w. E mwen menm sa m toujou m toujou di lòt paran yo, kèlkeswa kilti w, otis se otis, se pou ale kay espesyalis pou konnen sa timoun nan genyen. So, e kilti w pa deranje w. E tankou mwen menm gen de lè m ap reflechi, e si m pral Ayiti avèk Alize? Kisa m pral jwenn pou li? O nivo, pa egzanp Alize se yon jèn adilt, o nivo sipò sosyal. Kisa m pral jwenn pou li? Men an menm tan m panse se paske nou menm bò isit, nou gen opsyon vin Ozetazini. Ann imajine nou yn segond nou pa gen opsyon al oken lòt peyi ke ret ann Ayiti. Paske gen paran ki ann Ayiti ki pa gen opsyon vwayaje vin nan peyi etranje, yo rete o ann Ayiti avèk pitit yo ki gen otis. Kisa yo fè pou li? E pa menm ann Ayiti, yo, se pa tout moun ki Ayiti ki rete Pòtoprens kote genyen sèvis. Lòt moun yo rete nan lòt pwent peyi an, epi si ou rete nan, m pa menm kapab panse sou sa kounye a, si ou rete Jeremi, an nou di sa. Jeremi oubyen tankou n ap di Ansafolè, Ansavo, Machan Desalin, kèlkeswa kote an, kisa moun sa, se sa fè Otis lan tèlman gran, li tèlman vas, premyèman, premye pa a pou konnen ki sa k otis lan, sa vle di kounye an edike tèt ou pou konnen sa k otis lan, sa vle di lè pitit mwen an ap kriye, pitit lan pa pale, l ap kriye se paske l pa ka eksprime l pou l di w sa l santi li kriye, e sa konn rive tou lè l lè l gen anpil fristrasyon, li vin agresif, se pa posede timoun nan pa posede, se konpòtman, se youn nan konpòtman ki ka genyen kay timoun otis lan, pa bliye tout 5 sans timoun nan afekte. Kounye an, lè timoun sa lan pwovens lan, li pa pale, li gen pwoblèm tout 5 sans li afekte, li gen pwoblèm rad ki sou li, oubyen li gen pwoblèm yon manje li pa renmen, li gen pwoblèm bwi, epi ou menm tou ou pa edike sou pwoblèm sa yo, w ap asosye l a yon lòt bagay, epi w jis machan Desalin, oubyen w jis Mibalè, oubyen w Ansafolè, Kisa w fè? Sa vle di, tout pale nou pale, chak jou nou pale, chak fwa nou pale, nou pa janm sispann pale nou menm Ayisyen bò isit, men lè m gade, premye bagay lan se edikasyon. Se edikasyon, ou menm tankou mwen menm mwen sonje ke lè yo di m, lè m vin isit, yo di m Alize gen otism, m pa t konnen kisa k otis lan, m panse se te otit, se te pwoblèm zòrèy. So lè m eple li m ale. Malgre m li siyifikasyon, m potko konprann. E se o fur et à mesure, lè w rantre ladan l, lè w gen soulye otis lan nan pye w, se o fur et à mesure w ap pran edikasyon. Ou aprann, ou konn sa l ye, men se o fur et à mesure w ap fè, paske w ap pran, se kòmsi w lekòl w ap fè teyori e pratik an menm tan. Men se egzakteman sa. E pandan, e pou mwen, pou eksperyans pa m, pandan m t ap aprann, paske m pa t konnen anyen non pli, m te fèt isi an kote gen sèvis, kote yo konnen deja ke otis se yon kondisyon newolojik. M pa t konnen anyen ditou ke kèlkefwa timoun konn bat tèt yo nan mi an, men gen yon rezon timoun nan ap fè sa, jan ou te di, paske yo pa kapab eksprime tout santiman yo genyen, moun pa kab konprann yo. Donk se responsiblite paran yo pou yo fè sa tou. Donk sa m te, mwen menm, kòm m te fè travay kòm yon tradiktè, kòm entèprèt, premye pwoblèm nan m te wè se yon pwoblèm langaj, yon pwoblèm lang. Gen kèk, pa menm gen ase enfòmasyon, men pifò nan enfòmasyon an se nan lang fransè. Fòk nou gen enfòmasyon an nan kreyòl. Nan kreyòl. E m ap remake pandan w ap di sa, lan fouye, m tout ap fouye, tout ap fouye, mwen wè ke Autism, Autism Speaks, ki youn nan pi gwo òganizasyon ameriken sou k ap sansibilize sou zafè otis lan. Premyèman, yo nan 170 peyi, men yo pa ann Ayiti. Men m ap gade ke Autism Speaks Miami kòmanse tradui de dokiman an kreyòl, ki m panse ke lòt òganizasyon ta swiv, byen ke nou pa gen anpil òganizasyon ayisyen ke Autism 509 so far, men mwen panse ke spesyalis yo fouye, epi pran de bagay yo, moun ki gen, ou menm ou lan entèpretasyon, ou pran de bagay yo, tradui yo, kòman n ta ka pase yo. Mwen menm m eseye fè efò lan social network, m mete de twa bagay an kreyòl, men li tèlman pran tan, se pa tout tan w ka fè l. Mwen panse se premye bagay lan. Men tou, lan sans e n ap pale ke edikasyon an, jan w di an, ke paran an, li mibalè l wè timoun ap frape tèt li lan yon mi, ou konprann? Epi, li pa konn sa l ye, men si paran an edike, l ap konnen ke, o, sa s on siy otism. Ou konprann? E gen nou retounen nou fè s on senp edikasyon. Paske jan w di an, mwen menm avè w, lè yo di nou pitit nou gen otis, nou fouye, nou gade, men nou te, sa se teyori an, pratik lan se w gen timoun nan devan je w chak jou pou w ap obsève l, pou konnen, ok, sa se siy otis, se pa lougawou, se pa dyab, se pa yon lòt bagay, se pa vè l genyen, se pa bagay sa yo. Men lè w ap di sa tou, nou te gen, oh, pale pi fò, ok. Nou te gen, nou menm, ou menm ak mwen menm, nou gen kapasite an pou n fè research lan, pou n, you know, fouye pou enfòmasyon. Nou gen kapasite pou fè sa. Gen moun ki pa menm konnen, yo pa menm gen aksè, yo pa menm gen, si yo gen aksè, yo pa gen enfòmasyon nan lang yo. Jan w te di pou Autism Speaks, yo gen plizyè, anpil, yon bann ransèyman, yon bann enfòmasyon pou moun, men se tout an anglè oubyen an espanyòl. Epi lè bagay an ekri an panyòl, sa p ap ede moun ki pa pale panyòl. Ou pa wè? Menm si yo ofri tradiksyon an anpil dokiman sa yo, sa pa itil nou menm kòm moun ayisyen ki pa pale panyòl. Donk, sa m te eseye fè mwen menm, m te pale avèk Autism Speaks, epi m te di yo, nou t ap pale sou sa, sa fè petèt 1 an, ke m te kapab fè tradiksyon pou yo nan kèlke dokiman, men tèlman gen dokiman. Tèlman gen dokiman. Pa gen ase moun pou fè sa. E tankou m toujou di moun, otis tèlman vag, ou gen on lo dokiman. Mwen menm, m gon jèn adilt, m gen papye, epi chak papye m li yon bagay, m di ou kwè m ta jete li, men si m pa jete kèk papye, m ap gen plizyè bwat papye lakay mwen. Wi, w ap gen yon bibliyotèk lakay ou. Ou konn sa m ap di? Tankou m toujou di ke lè m ale, yo di m pitit mwen gen otism. E men kòman m te santi m mwen menm. M santi ke yo lage m nan yon pisin dlo ki plen, ki 20 pye epi m pa konn naje. Se sa egzakteman. Epi kounye an, pandan w pa konn naje an, kilti an ladan l tou wi, paske m gentan imajine m lasosyete pral konnen ke m gen yon timoun ki gen pwoblèm. Tankou jan yo di an Ayiti, yon timoun ki retade, yon timoun ki abòdjò, ki egare. Epi kilti m pran le dessus, kilti m fè m kache, m pa vle moun konnen. Apre sa m imajine m lan pisin 20 pye fò m naje pou m sòti, e ke fò m jwenn yon bagay pou m kenbe, fò m panse ke a pitit mwen an ki konte sou mwen sèlman, pou m edike m sou pwoblèm li gen an pou m ka asepte l. E tankou m toujou di moun, asepte l. Depi w asepte l, ou ouvè pou edikasyon, ou vin pi reseptif pou edike tèt ou. Answit pou fè yon lòt pwen pou al edike yon lòt. Ou menm kòman ou te santi w lè yo di w ou gen premye pitit ou? A li di se premye pitit mwen, sèl pitit mwen tou. Kòman ou te santi w lè doktè di w Alexandre se otism li genyen? Okòmansman, fòk mwen di w m gen yon gran frè mwen, frè mwen ki vin, m vin aprè li, donk gran frè mwen Reginald, li genyen, li retardé, sa moun te konn rele retardé, Kounye a nou rele l. Down syndrome? Non, se pa Down syndrome. Se pa Down syndrome li te genyen. Pandan li t ap fèt, pandan manman m t ap akouche li, li te manke oksijèn. Ki kote l fèt? Ayiti. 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 Donk, pou tout tan sa, kounye a nou rele li yon reta entelektyèl. Donk, men m te wè nan fanmi mwen ki jan yo te trete li. Yo pa t trete l tankou sè mwen ak lòt moun nan fanmi mwen. Yo pa t trete nou menm jan an. Epi sa te fè m sansib anpil anpil pou li. Se youn nan, m se yon patizan Reginald. Se kòmsi, ant parantèz, ou te gentan pre, ann pa rete sou otis, ann di bezwen espesyal. Sa vle di, malgre ou potko fè Alexandre, ou lè w ansent ou potko konnen si Alexandre ap gen otis, men ou te kòmanse plizoumwen edike sou sa yo rele yon moun ki diferan. Wi, wi, depi m te fèt, m konnen frè mwen pa t menm jan newolojikman, devlòpman, o nivo devlòpmantal avèk mwen menm ak sè m yo. Men, m te konnen ke poutèt sa, nou gen yon responsablite pou n aprann plis, pou n mete li nan tout bagay nou t ap fè. M trete l menm jan m trete tout lòt frè m ak sè m yo. Lè l ennève m, m di, a, w ap ennève m. Epi lè nou anfòm, nou anfòm. E m pale avèk li souvan. Li yon moun ki nou pa. nou pa nan menm nivo entelektyèl, men sa pa vle di ke li pa gen anpil enfòmasyon nan tèt li, nan kè li pou n pale ak pou n pataje. Enben, se sa moun yo pa konprann, lè w gen yon bezwen espesyal, ou gen santiman menm jan ak tout moun. Wi, se sa. Ou enève, ou rayi moun, e gen de lè w tris, gen de lè w kontan, e gen de lè ou fristre. Ou se yon moun nòmal, men ou gen yon moun nòmal, sa vle di tankou doktè, mwen menm m pa konnen, depi m ap pale de otis, se sèl moun m wè devan m, doktè Temple Grandin. Plen lòt. Tankou doktè Grandin di w, diferan, diferan pa vle di ou pa anyen. Li gon diferans, men moun nan gen tout sa w santi yo. Moun nan bezwen bèl, li renmen alize, se madan fashion. Ou konprann, li gen tout, li gen tout santiman. Gen moun li renmen, gen moun li pi renmen pase yon lòt. E anplis, bezwen espesyal pa vle di ke ou pa kapab reyisi nan lavi. Ou pa kab reyisi, ou gen potansyèl. Egzanp, m ap di w ankò, doktè Temple Grandin, e ki te lontan, se dan lèzane 60, papa l te vle pou yo fèmen l nan enstitisyon. Manman an di non, and Temple Grandin kounye an, li yon doktè, l ap anseye lan inivèsite, ki yon moun ki se pi gwo otis nou genyen, m ka di, dan lemond. Wi, li te sa nou te rele pwofon. Li te gen, nivo otis li te trè sevè, se sa yo di. Mèsi, te sevè anpil. Men se poutèt frè m, m wè kijan kilti an trete li, menm lè l avèk moun edike. Ou wè sa m ap di, paske li sot nan yon fanmi ki edike, menm moun sa yo, poutèt yo pa t konprann kisa bagay lan ye, yo, donk depi m piti, m te sansib pou moun tankou li. Donk lè m te fè Alexandre, sa pa t vle di ke m pa t pè, paske m pa t konnen kisa otis ye, m konnen kisa yon reta entèlektyèl ye, men m pa t konnen anyen sou otis. Donk sa m te fè, m renmen fè rechèch pou tout bagay, paske plis m fè rechèch lan, plis edike m vini. Donk m di se sèl fason pou m ede pitit gason pa m, pou m vin yon defansè pou li. Donk m fè tout bagay m fè. Lè m fè rechèch mwen, m panse ke m. Sa m remake tou, bon, li gen yon bon kote, li gen yon move kote. Tankou yo deklare Nasyonzini 2 avril se jounen entènasyonal de lotis. E yo pran tout mwa davril. An jeneral, tout mwa davril se mwa e sansibilizasyon otis. E se lè sa tou, moun ki kirye, plizoumwen kirye, yo pli reseptif pou yo ranmase enfòmasyon sou otis. E menm moun ki pa kirye, yo tèlman wè e yon gwo òganizasyon ap pale de otis sou social network, moun yo konn se lè sa, se meyè lè pou yo poze, kisa k otis lan? Gen moun se an se gen dwa se yon mwa davril yo konnen kisa k otis lan. So m toujou panse ke se meyè okazyon e ke nou ki paran oubyen nou menm k ap milite e nou menm k ap sipòte lòt paran pou nou soti deyò an pou nou fè moun konnen. Tankou m toujou di paran yo, men menm avan nou ka chita la pandan 2 semèn n ap pale de otis, yo ka pa tande nou. Men si nou tout met vwa nou ansanm, y ap fin pa tande nou. E mwen menm, fè videyo an, gen yon moun ki aksesib, ki gen kouran lakay li, gen televizyon, nou sa w bezwen, sa nou bezwen aksesib, paske mwen gon pitit ki otis, mwen se ayisyen, ou gon pitit ki otis, se ayisyen, nou ta renmen ke n ale, nou konfòtab pou n ale an Ayiti ak pitit nou. Pou n konnen pitit nou ap jwenn tout bagay, tout sipò sosyal li gen. Of course, son ti peyi, li gen dwa pa menm, avèk menm anplè avèk Ayiti, men m ta renmen konnen ke si Bertine deside pral Okap, li jwenn pwogram sosyal pou Alexandre Okap. Egzakteman. Se sa. Bertine pa rive Pòto, pa rive an Ayiti, epi bloke Pòtoprens paske pa gen sipò sosyal pou Alexandre e pa gen sipò sosyal pou Alizé. Ou konprann? E nou an 2017, pa gen yon statistik ofisyèl de konbyen moun ki gen otism. 2018 menm. Ou imajine w, an 2018. Epi tou, lè m vini Ozetazini, se te yon timoun sou chak 1000 timoun. Kounye an, li se yon timoun nan chak 40, 58 timoun. 58, wi. Ou imajine w, sa vle di se pa Ozetazini sèlman, se yon bagay k ap gaye kò l tout kote. E sesi ankò, yo asime de bagay, men yo poko janm di w egzakteman men kisa ki koze otism. Wi, gen plizyè rezon yo panse, men pa gen yon rezon, yon sèl rezon ki k ap eksplike ki kote otis soti, kisa nou kapab fè. Gen bagay anviwònmantal, gen bagay medikal, kondisyon jenetik ki egziste deja, vaksen. Nou pa konnen, petèt se yon konbinezon nan tout bagay sa yo. Nou pa konnen. Pou mwen, m pa tèlman. Sa, se pa sa ki premye bagay nan panse mwen, ki kote li sòti. Mwen menm m panse, se otis se tankou yon moun envite ki vin lakay ou. On moun envite. Ou pa konnen ki kote yo sòti toutan, men yo la kanmenm. Epi lè yo vin isi, fòk ou ba yo manje, fòk ou jere l, fò w jere l, sa vle di, Èske m ka di, an menm tan tou, pa gen yon pwen egzak pou yo di men sa ki geri otis. Sa vle di se yon kondisyon l ye. Se tankou moun di w, se kòmsi timoun nan fèt zye l ble oubyen zye l mawon, se yon kondisyon l ye. Men se yon kondisyon li atake brenn ou, ou konprann, ki afekte konpòtman w, men se yon kondisyon l ye. E jiskaprezan tou poko gen yon pwen egzakteman pou di, oh, pitit mwen an te otis, li pa otis ankò. Byen si ke l ka amelyore. Byen si gen de tretman, tankou yo di w, ou se sa w manje. Gen de tretman lan manje, gen de bagay ou fè. Trè enpòtan. Trè epi tou, ou konn kòman gen de lè lan yon ti sans m konn pran terapi, se tankou w ap pratike yon bagay tout tan, tout tan, tout tan. Tout pa menm, men gen de pwen komen kanmenm, men ou te ka rele m pou di m, Yveline, pa egzanp, yon paran ki pi piti ka rele w pou di, Bertine, Kòman w te fè pou w potty train Alexandre? Lè pou l chanje de kouchèt a pantalon. Kòman w te fè pou dòmi? Ou konprann? Mwen menm ou ka di m, Yveline, timoun sa yo yo gen pwoblèm dòmi, yo gen pwoblèm manje, kisa w fè, pa egzanp, pou Alize pou l dòmi lèswa? So, on chèn sipò tankou m di ke se nou youn sipòte lòt. Se tankou on chèn nou youn konekte a lòt, nou youn ka ede lòt paske soulye an se nan pye nou l ye. Tankou m di moun, Nou, mwen menm avè w nou gen chans nan peyi etranje, kote de tout bagay aksesib. Sa vle di nou fè konsa, bagay yo aksesib. Mwen menm mwen vin isit, mwen se yon imigran, tankou m toujou m di, m se minority. Mwen black, mwen imigran, epi m low income. Men. E se fanm ou ye tou. E se fanm mwen ye. E pitit mwen, li gon andikap. Ok? Men mwen jwenn de bagay ke lekòl, terapi ki gratis. Si m vle ajoute sou yo, m ap mete anplis, men yo ban mwen yo. Gen moun ki pa gen youn nan bagay sa yo. Gen moun ki pa gen, ki pa gen lekòl, ki pa gen sant terapi, vwò pou bagay sosyal, li pa gen sa ki esansyèl yo, lekòl, medikal, lekòl, li, edikasyon li pa gen. Kounye an, pou l ta al nan sipò sosyal kote pou l al a timoun nan restoran, pa gen, li poko nan bagay sa yo ditou. Wi, e si moun nan pa gen kalite sipò sa yo, pou, yo pa kapab ale nan restoran. E sa ki enteresan sou otis, se ke plis timoun nan vin, plis li agrandi, plis li vin devlope karakteristik sosyal yo ke ou genyen, ke m genyen, ke nou genyen natirèlman, oubyen ke nou te aprann lè nou te pi piti lontan. Men timoun sa yo, sa pran yo plis tan, yo bezwen nou montre yo yon modèl, kijan pou chita sou tab, kijan pou sèvi avèk kouto ak fouchèt, kijan pou, si m gade yo, epi si m fè konsa, sa vle di ke m fache. Men yo pa konnen sa, fòk nou di yo sa, fòk nou montre yo foto, yon ti desen, moun k ap souri, moun k ap kriye, moun ki fache. Difisil pou li paske tout le moun pa gen otis. Pouse l pou l ka fè plis efò. Yon lòt bagay, pandan w ap di sa tou sa Bertine, ankò nou, li, se tankou l fè yon sèk li retounen lan edikasyon. Ann di ke pa egzanp, timoun ki otis lan l pa konnen si m fè konsa m mare min mwen, l pa konprann ekspresyon vizaj ke w kontan w fache yo pa konnen li an jeneral. Men ou imajine w ke nou t ap pale de moun nan ann Ayiti pa gen lekòl, pa gen sant terapi, pa gen anpil, oubyen le peu de sa gen yo konsantre Pòtoprens sèlman. Epi tou, ou poko menm ka al pale moun nan de sipò sosyal, sa vle di de al nan sinema, oubyen al nan pak, al nan restoran. Kounye a m imajine m sa fè m di nou retounen vè edikasyon, men si ke w gen yon kominote ki edike, ou ka al nan restoran ak pitit ou. Sa vle di lè timoun nan ap sekwe kò l, l ap bat tèt li, moun nan si l edike l ap pran tèt ti pitit sa sanble yon timoun ki lan spèk de lotism lan. Men, si moun nan pa edike, mèt restoran ap leve w mete deyò, l ap di w timoun sa ap pede bat kò l la, ou konprann? Men si se yon kominote ki edike e ke yo konnen ki sa k otis lan, yo wè yon timoun ap balanse konsa tankou timoun otis yo konn fè oubyen timoun ap gade men n konsa, yo konnen se yon timoun ki lan spèk de lotis lan, li diferan men sa pa vle di ke l pa ka chita nan restoran pou l manje. Epi yon lòt pwen, lè moun, lè paran yo jwenn edikasyon an, kominote an ap jwenn edikasyon an. Men lè kominote an ap jwenn edikasyon an, sa ap fè nou tout vin pi alèz ak wè timoun ki gen otis. Se pa okenn bagay espesyal vrèman. Paske si m gade lavi m, lavi m pa okenn bagay espesyal. Pitit mwen, li espesyal paske se pitit mwen, mwen beni. Wi, men pou lòt moun, lè yo te konn gade nou lè nou t ap mache nan lari, yo di, oh, sa w gade, li yon bon ti gason, se poutèt sa y ap gade l konsa. Epi m te konn di l sa toutan, m di, se paske ou yon bon ti gason tankou papa w, oke? Epi, paske m vle timoun nan konprann ke wi, gen defwa moun ap gade w, men m pa vle ke w mete sa nan tèt ou kòmsi ou yon bagay ki tèlman diferan. Ou wè sa m ap di w? Donk, pou mwen menm, lè moun te konn gade m, m di, oke, pa gen pwoblèm. Men plis yo vin wè timoun ki gen otis, plis yo vin edike tèt yo. y ap wè ke y ap fè paran yo santi pi alèz tou pou yo sòti, paske gen paran nan lòt kilti yo tou, pa sèlman an kilti ayisyen, yo pa ale okenn kote, yo ret nan kay lan, epi sa pa bon pou pitit lan, li pa bon pou sosyete. Paske si timoun yo pa wè jan lòt moun konpòte tèt yo nan fason nòmal yo, yo p ap aprann kijan pou yo fè sa tou. On bagay m ka di enpòtan nan sa w di an, ke moun gade timoun nan, e ke lè w soti nan lari moun gade l oubyen, gen de lè menm nan fanmi, lè w al kay yon fanmi ou pa abitye ale, epi yo gade timoun nan, yo sispèk, sispèk paske konnen timoun nan li gen otis, li gen yon kondisyon. Men, pou n rive nan pwen sa a tou Bertine, se paran k ap gade nou, k ap pale mwen menm avè w, oh, gade jan yo konfòtab, yo gen 2 timoun otis, gen moun ki pral di, se paske nan peyi etranje yo gen tout bagay. Se pa vre. Sa k pi enpòtan an, paske mwen menm tou, nou retounen nan kilti an, mwen fè 1 an kache, m pa vle moun konnen ke m gon timoun ki gen pwoblèm. Kisa k pi enpòtan, kle sa ki fè ke nou alèz konsa n ap pale la, se paske nou asepte l. Wi, se sa. Kounye an, nou, m ale yon ti bagay nan fwa w. Tankou m toujou di moun, otis teste fwa w tou. M pa bezwen konn ki relijyon w gen, otis teste fwa w. Sa vle di, lè otis teste fwa w kounye an, paske Bondye, whatever sa w vle rele l ou menm, li ba ou l, ou asepte l, depi w asepte l, depi w asepte ou renmen, depi w renmen, ou renmen san kondisyon. Depi w renmen san kondisyon, li fè mwen menm, tankou mwen menm a Bertine chita la n ap pale de pitit nou ki gen otis sa w ka fè. Nou konnen ke li pa fasil. Sa vle di, se tankou lè ou lopital yo montre w tablo an, lè moun nan lan swen entansif, yo montre tablo a up and down. Lavi an gen wo, l gen ba. Ke w gen otis, ke w pa gen otis, lavi an gen wo, l gen ba. Men m ap di w yon bagay. Mwen menm, m panse ke solisyon yo pou terapi yo, tout bagay sa yo, yo senp. Yo pa fasil, men yo senp. Lè nou aprann yo, premyèman pou n gen aksè, se tout bagay sa ki difisil. Aksè, edikasyon, lang, jwenn dokiman yo tradui nan kreyòl, tout bagay sa yo difisil. Men lè w aprann etap yo pou w pran, yo senp. Epi lè w kòmanse aplike yo, ou wè ke timoun yo reponn bay bagay sa yo. Se tankou menm jan monte bisiklèt, premye fwa w ap aprann monte bisiklèt ou pè ou pa tonbe, si w tonbe dan w ka rache, ou ka vin lèd pou lavi, nen w kase, epi lè w fin monte bisiklèt lan w ale de gidon. Se menm bagay la, sa vle di, se pa mwen menm avè w ki espesyal paran, nou pa gen anyen, se petèt timoun nou, kondisyon timoun nou ki fè moun ka wè nou kòm de espesyal paran, nou menm jan ak tout paran, lavi nou gen ni wo ni ba. On moun tou ki pa gon timoun ki gon kondisyon, lavi l gen wo e ba. Tout moun gen lavi, gen de jou kontan, gen de jou tris, gen de jou fristre, gen de jou w ap mande tèt ou, doute de tèt ou, nou gen tout sa yo. Lesansyèl lè w gon timoun ki gon bezwen espesyal, ou premyèman edike tèt ou sou pwoblèm nan, e premyèman depi w asepte w ap pral edike tèt ou. Chak jou w pral chèche plis, plis pou konnen epi tou, ou konn ki sa m renmen lan afè otism lan, gen moun ki pral di m fou, sa m renmen lan afè otism lan, ou gon satisfaksyon paske w aprann epi w al aprann lòt, w al edike lòt, epi ou gon sòt de satisfaksyon fè oh. Ou konprann sa vle di, lè yon moun mande m si m ta ale bak èske m t ap chanje l? Pa ditou, pa ditou. M di moun sa tout tan. Epi dayè maten an, lè m te leve, sa te fè kè m kontan anpil paske m te konnen m t ap vin pale avèk ou sou sa, epi m t ap di mari mwen, epi m t ap di Alexandre tou, m di, manmi pral travay jodi an pou ede lòt timoun tankou w e pou ede lòt paran tankou nou, epi nan fason sa, n ap fè kilti ayisyen an aprann plis sou kisa ki fè w espesyal tankou w ye. Epi li, you know, non, men sa fè kè m kontan paske m di otis Alexandre se franchman yon beniswa pou nou paske li fè m eseye pou m kapab pi bon paran ke m konnen. Otis tankou ou menm ou konnen lòt moun k ap gade gen lòt moun ki pa gen paran otis k ap gade nou e nou konnen ke m se yon cry baby e. Otis chanje w. Oh byen si, byen si. Otis chanje w, but mwen ka di, pou mwen, e m prèske si pou lòt paran, otis chanje w pozitivman. Wi, li fè m pi Moun ou ye an, kè w, e tolerans ou genyen, aprann asepte tout moun kèlkeswa diferans lan. Sa vle di yon moun gen dwa pa gen yon kondisyon mantal, gen moun ki move je, tankou m di gen moun ki pès, gen moun ou pa ka viv avè yo. Men otis tèlman chanje w, Ou ka, sa pa vle di ke w pap fè kòlè, w pap joure. Mwen menm mwen fè kòlè, m joure toujou wi. Men otis aprann ou pi toleran, asepte tout moun a kèlkeswa diferans lan, e kèlkeswa, e nou konnen lan kilti nou leve, kèlkeswa menm si, kèlkeswa nivo, ke l edikasyon, sosyal, li fò asepte l. Mwen menm mwen ka di ke, e, so far mwen kontan wout lan. Otism. Si yo te voye w lan magazen al chwazi yon timoun, m pa ta pran lan magazen pou m pran yon timoun ki gen otism. But, e fwa m, se Bondye ki ban m yon timoun ki gen otism. E chak jou, chak jou mwen di Bondye mèsi, ou ban m okipe yon pitit pou ou, e m ap fè, m ap bay le meilleur de mwen menm pou m okipe l, anplis soti deyò an, ede lòt paran. Wi, se sa. E m toujou di kèlkeswa paran an ki gen yon timoun otis lan, mwen disponib kèlkeswa lè an pou ou, paske mwen konnen sa l ye. Kounye an m gen yon jèn adilt, m ka chita la m pale sa. Mwen si ke kounye an gen yon paran, li fèk konnen pitit li an gen otis. Li nan kòmansman, so mwen panse mwen menm avè w nou ka sèvi de egzanp pou paran sa. E otis ankò une fois de plus, l ap fè m kriye, men se pa kriye tristès. Se kriye emosyon, kriye de jwa, epi tou satisfè, m poko satisfè a 100 pou 100, men on kriye de satisfaksyon kote nou ye e mete ansanm a lòt paran sa nou ka fè. Wi, se sa. Kounye a m panse tou, epi lè m di w m tèlman kontan pou m fè konesans ou, paske m te di mari m, finalman m jwenn yon lòt moun ki panse menm jan m panse, fòk nou sèvi kòm defansè pou timoun sa yo. M sèvi avèk mo sa anpil paske se sa m panse. Se sa l ye, defansè, militan, se sa l ye, tankou m di, se youn nan moto Otis 509. Sipòte lòt paran yo, e pou nou ka ba yo jarèt, jan yo di an kreyòl, pou nou ka ba yo jarèt, pou nou sòti deyò an, pou nou reprezante pitit nou nan sosyete an, pou on meyè aseptans, on meyè enklizyon. Paske se djòb nou. Tankou m di paran, se sa nan paran an Ayiti, nou pa ka tann Leta ap fè tout bagay. Byen si fò Leta ladann tou. Men plen bagay nou ka fè epi Leta rankontre nou a mwatye chemen pou n mete ansanm pou n kontinye. Gen de lè, m ap reve Bertine paske nou konnen ke lè mwa davril, tout landmark lan tout gwo peyi yo limen an ble. Wi, se sa. Statue de la Liberté, Taj Mahal, lan tout peyi limen an ble. Gen de lè m konn fèmen zye m, m konn di, mesye, ki lè m ta wè Panteyon Nasyonal oubyen Sitadèl limen an ble? M t ap tonbe, aprè sa m te mèt te mouri. Non, non, poko mouri, poko mouri. Non, men m konprann sa w ap di, paske lè sa, sa vle di ke tout le monde rekonèt kondisyon kòm yon kondisyon ki bezwen sipò, sipò gouvènmantal, sipò nasyonal, sipò mondyal. Men, mwen menm m panse premye kote an, pou tout timoun, fondasyon yo, se paran yo. Donk, m bezwen, pou mwen, m p ap kriye, ok? Dakò, m ap eseye pa kriye. Men, pou mwen, si paran yo, si tout paran yo te genyen on moun, menm on sèl moun ki di yo, bagay yo pa sa yo panse yo ye. Paske o kòmansman an, se moun konn aji tankou pitit yo te mouri. Pitit yo te genyen nan tèt yo, ke yo te fè te mouri. Donk, se tankou on antèman. On antèman san antèman. On antèman san pa gen mò. Se sa. Men sa m vle tout paran yo konnen, se ke se pa ke pitit ou mouri, se ke ou pa t konnen egzakteman ki moun pitit ou te ye. Sa ou te panse pitit ou te ye, se yon bagay diferan. E diferan pa vle di mal. Diferan, franchman, si yo te di m m t ap fè yon ti gason ki tankou Alexandre, mwen menm, m pa t ap apresye lè sa a, ki kalite gwo kado sa t ap ye pou lavi m ak lavi tout moun. Tout moun ki rankontre li, yo renmen li. Yo renmen li. Epi m panse Bondye ban m yon kado nan ti gason sa a. Se yon beniswa li ye pou mwen. Paske m pa t menm konnen, m pa t menm, mwen menm, lè m te pi jèn, m pa t panse, oh wi, m ap fè yon timoun ki gen otis, m p ap fè yon timoun ki gen otis. Sa pa t yon panse nan tèt mwen. Men lè l te vini, lè l te rive, m di, oh ok, li tankou, m pa t menm panse anyen te diferan, men lè l vin petèt dezan, m te kòmanse wè ke li pa fè bagay yo tankou lòt timoun yo nan gadri a. Men m di, ok, pitit mwen, mwen m pa fè tout bagay tout lòt moun konn fè, mari m pa fè tout bagay tout lòt moun konn fè, epi se konsa li ye, men aprè yon ti tan ou wè ke te gen yon reta devlòpmantal, epi se lè sa a m te vin pè, m di ok, an nou mennen l kay pedyat lan. Pedyat lan menm te di nou, e sa se yon lòt pwoblèm ke moun genyen, yo mennen timoun yo kay pedyat yo, pedyat yo di non, pa bezwen fè okenn testing pou li, okenn bagay konsa. Pedyat yo menm di, nou te kab tann jiska, jiska Alexandre te genyen 4 an, m di non, fòk mwen aprann kounye a kisa m ka fè pou li pou ede l. Donk fòk nou dyagnostike li avèk nenpòt sa kondisyon an ye, paske nou pa t konnen. Pi bonè, toutotan l pi bonè, li pi bon. Wi, se sa, se sa. Paske ant laj 1 an a 5 an, se lè sa a timoun nan. fè pi gwo devlòpman newolojik li, devlòpman nan pèsonalite li. Lè li rive laj 5 an, pèsonalite li deja etabli. Pa gen okenn chanjman aprè lè sa. Men, menm kounye an pedyat lan, li tèlman kontan ak devlòpman Alexandre, kounye an ke li gen 9 an, epi sa fè 7 an, li konn voye nou pale avèk lòt paran ki fèk sot gen pitit yo dyagnostike avèk otis. Paske sa koute paran, lè w pa konnen kondisyon an, w ap tande nenpòt sa nenpòt moun ap di w. Sa kote paran anpil lajan. Wi, epi tou, ou li apt tou, lè pou, tout bagay ou pa konnen fè w pè. Epi lè w fèk tonbe ladan l, tout moun, chak moun ap di w yon bagay, chak moun ap di w yon bagay, ou met tèt ou an plas, se la ankò m di w, lafwa w, ou retounen, tout moun gon sous, ou ale vè sous lan, ou mande l enspire w, gide w. Epi aprè sa, asepte l, epi bagay yo pa fasil chak jou tankou tout moun lavi pèsonn pa fasil epi w ap prann au fur et à mesure edike, edike tèt ou, edike. Gen yon lòt bagay ou di bagay yo kòmanse lan fanmi e ki trè enpòtan tankou tout bagay tankou m di moun lè w bezwen chanjman pou w ap pale pou chanjman yon peyi kòmanse pa chanje anndan lakay ou, kominote w, katye w, vil ou epi peyi w. Epi tou, yon lòt bagay, lè w fè yon bagay ki bon a tout kè w, Epi wap gade moun kap monte abò kap swiv ou. Wi se sa. Wap monte moun e se sa edikasyon e pou timoun nan de bagay ki enpòtan terapi aprann konnen pitit ou men edikasyon paske nou ka konnen pitit nou tolerel nou konn tout bagay anndan kay lan men nap sot deyò avèl li pral lekòl nou pral sinema avèl e se pou se djòb nou nou menm kòm paran pou n edike kominote an le plis ke nou kapab. Epi se pou nou antoure, m pa panse, m pa konnen si se mo apwopriye an, men pou antoure pitit ou avèk moun pozitif. Lè w ap pale de fanmi. Paske mwen menm pèsonèlman genyen moun nan fanmi m, m konnen yo renmen m, men lè m te fè Alexandre, si yo pa aksepte li, m pa kapab aksepte yo. Ou konnen kisa, Culture. Li pi difisil, spesyalman moun ki pi gran pase nou yo, jenerasyon, li pi difisil, ou konprann, e pou y aksepte kilti li ankre. Sa vle di, mwen menm mwen sonje lè yo fè diagnotise, m ap toujou ap bay blag sa, e Alize gen yon lafyèv, epi Alize dòmi ta pral pran li, epi m di manman m veye Alize pou mwen paske fò m al nan famasi, manman m di m al avè l. Èske se renmen manman m pa renmen m pa renmen Alize? Non, li pè. Li pè, wi. Li pè paske l pa konn kòman pou l jere timoun nan. Epi lè m te konn kite l avè l, imajine w timoun sa yo, bagay sikre pa bon pou yo. Lè m kite Alize ak manman m, pou Alize bay pou m bay manman m repo, manman m bay Alize tout bagay sikre gen nan kay. So, Alize tou paske timoun nan gen pèsonalite l, Alize tou l toujou pwofite. Depi, oh, depi m pa la l kontan paske l konnen li pral manje sikre, li pral bwè krèm, li pral dis. Se pa rayi l rayi w, se li trè difisil. E tou lè on moun kounye an negatif oubyen l trè difisil, ann di on paran ki gen kilti sa ki ankre nan kilti m ap di w lan, epi l gon timoun ki otis, li prèske panse timoun nan se on jwèt li ka refè, on bagay ki kraze l ka refè l a sa fason, epi li soti deyò l ap pale, l ap pale men l pa janm vrèman aksepte pitit lan. An jeneral, mwen menm tou mwen rankontre de paran e ke si yo lan peyi etranje, li konn gen de lè paran li menm li bezwen terapi pou terapi paske li pase mwen menm mwen te rankontre yon paran kareman yon paran ayisyen dans les premières années ke Alize diagnotize paran dim konsa ke li gen yon premye pitit yon ti gason li gen dezyèm pitit li e li di konsa ke li pa bezwen timoun sa. Li di ke l pa bezwen timoun sa, li pa bezwen, li pa konn afè otis, li pa bezwen timoun sa. E sesi tou, lè m ap gade ti piti sa te nan menm klas al avè l, avèk lanmou tout bagay posib. Tankou m toujou di, avèk lanmou tout bagay posib, lèzòm pa kreye lanmou. Lèzòm pa kreye lanmou. Ti pitit sa a te regrese. Paske atmosfè lan anndan kay lan, e manman agresif. So se lan sa m ta ka, nou ta ka, nou te gen dwa fè tout jounen ap pale, e Bertine, men fò nou fini konvèsasyon paske nou gen lòt obligasyon ki otis toujou. Jan m ta di an, lesansyèl vrèman se on bon dyagnostik, epi terapi, epi asepte timoun nan konprann li, epi soti deyò an, edike tèt ou, epi soti deyò an, edike lòt yo pou yo ka asepte pitit ou an. Wi, se sa. Edikasyon, edikasyon, edikasyon. Se sa sèlman m ka di. So, edikasyon, edikasyon kominote nou, e nou konnen kilti edikasyon kominote nou, kèlkeswa ka gon grenn Ayisyen, kèlkeswa kote l ye an. Mwen, Bertine, gen lòt paran ke nou ka wè, nou pral wè, e nou menm nou deside pwen komen nou genyen, nou tout genyen, se nou se Ayisyen, pitit nou gen otis, nou gen menm kilti an. Men, gen lavi miyò ka ale pou pitit nou, epi n ap sezi jan nou wè mwen menm a Bertine ap pale an pou n di ke lè n ap pale de otis se ri n ri paske jan ti pitit nou fè nou kontan. Wi, se sa, se sa nèt. Good.